Bonswa, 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 kòman nou ye? So, kòman nou ye? So, ou sou Radyo Masanbi. Jodi a la, aswè a, nou vin pale de, nou p ap tèlman ret anpil non, men aswè a n ap pase nou live la pou nou pale de moun k ap vwayaje pou desanm yo la. Nou gen 3 moun k ap pase pa Kiba, ki gentan fè tout preparasyon yo, y ap pase pa Kiba pou yo al, pou yo vin Tòtola. Gen 3 moun ki Sendomeng, k ap pran avyon Sendomeng pou ki vin Antigua. K ap vin Anguilla, eskize. Avèk yon moun Ayiti tou k ap moute pou Anguilla. Bon, moun Ayiti a, li poko konfime paske li poko peye biyè, paske bagay yo tayp Ayiti pou Anguilla. Men moun Sendomeng yo, y ap kapab. Mwen vin di nou tou, gen yon nouvo konpayi. Sa k fè m p ap bay non konpayi a la, paske gen anpil raketè, gen anpil moun, ajans ki anba live yo. M p ap bay non konpayi a, ou menm ki gen viza Anguilla yo, paske imedyatman m bay non konpayi a, ajans yo menm pran non konpayi a epi y al fè afè pa yo. Gen yon konpayi ayeryèn ki fè Repiblik Dominikèn, ki fè Ayiti a Anguilla dirèk. Yo poze avè w Senmaten. Lè yo rive Senmaten, ou pa desann avyon an. Ou rive Senmaten, yo fè gaz Senmaten. Yo fè gaz Senmaten, apre gaz, gaz kole. Apre yo fin fè gaz, ou pa menm desann avyon an menm. Yo fè tchèkòp, fè gaz, bagay sa yo, epi yo vole ankò. Yo vole Repiblik Dominikèn, yo pa vole nan gran èpòt yo non. Yo vole nan yon ti èpòt Repiblik Dominikèn, yo vole Pòtoprens. Alò, konpayi a, nenpòt moun ki gentan gen viza Anguilla, ou gen viza Anguilla nan men w, ou mèt fè m konnen. W ap fè m konnen epi m ap ba w non konpayi a epi w ap fè rezèvasyon an byen fasil. Men fò m konnen, se yon moun k ap vwayaje w ye, se pa yon moun ki ap bay pase, li pa fè vòl yo tèlman chè. Imedyatman ajans yo, ajans yo gentan fin konnen la, ajans yo pral dèyè l Repiblik Dominik, yo pral nan biwo Repiblik Dominikèn oubyen nan biwo kote l ye yo, ofri gwo kòb pou yo pase yon kantite moun. Nou gen 2 moun k ap pase pa Kiba. Moun k ap pase pa Kiba yo, ret konekte avè m. Ou konprann? Mwen m pa fè vwayaj non. Mwen se coach vwayaj. Mwen se kon moun k ap gade vwayaj la ki pou fè w ateri kote w bezwen. So, moun Kiba yo, moun Kiba yo, y ap kite Kiba, e 2 vòl ki gen, gon vòl Habana, vòl pou Havana yo se le mardi, epi vòl pou Santiago Cuba yo, yeah my friend, Santiago Cuba yo se le lundi. Chak lendi, vòl Santiago de Cuba. Chak madi pou Habana. Yo p ap kite demen madi a non, men lòt madi, moun Ayiti yo ap kite Ayiti pou yo antre Habana, Cuba. Lè yo rive Cuba kounye a la, y ap dòmi nan otèl, gen otèl k ap vin chache yo. M gentan met tout bagay disponib pou yo. Se pa mwen non k ap fè vwayaj, men mwen met tout bagay disponib pou yo. Gentan gen Uber pou ki pick up yo nan èpòt la, al mete yo nan otèl, dòmi 2 jou, apre 2 jou pou yo pran lòt konpayi a, lòt konpayi ayeryèn nan, pou yo moute Tòtola. So, ou konnen èpòt yo gwo, moun nan gen dwa pa, moun sa yo just kòm yo, yo p ap konn kòman pou yo tcheke nan èpòt yo, men taksi a, Uber a ap mennen yo nan direksyon kote y ap pran vòl la nòmalman. Ok. Nou gen anpil, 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 anpil mesaj pou nou reponn. Anpil moun k ap tèks anba live la la pou nou reponn. Anpil mesaj pou nou reponn. Wi. Pou janvye, moun ki vwayaje yo pou janvye antre fevriye, tout bagay ap dat 7. E gen moun ki gratis, pa egzanp, moun ki te, m te di nan CNE yo, mwen gentan jwenn 3 moun pou CNE, ki t ap travay nan CNE, ke yo pa peye yo, oubyen yo kanpe travay, but 3 moun sa yo, yo gentan dokiman, yo gentan ap mache trè byen la. Moun sa yo se moun ki gen kat CNE nòmalman, yo gen kontra CNE, yo gen tout bagay sa yo nèt, tout bagay sa yo gentan ap mache. Ok. Pou moun ki prale Anguilla yo, mwen pale avèk 2 ki Repiblik Dominikèn oubyen wi, m pale avèk 2 Repiblik Dominikèn, gen youn ki Ayiti, m pale avè yo, y ap desann nan otèl Anguilla, ki se Sconce. But otèl la ap voye Uber vin pick up moun yo depi nan airport, depi nan airport Anguilla. Yo prale avèk yon konpayi, yon konpayi ki fè, li fè Ayiti tou, men li fè, y ap pran yo Sendomeng, fè Sendomeng avèk Senmaten, lè yo rive Senmaten, y ap fè 30 minit nan airport Senmaten an, men yo p ap desann avyon. Y ap fè 30 minit nan airport Senmaten an, yo p ap desann avyon. Yo p ap desann avyon. Sa met gaz ankò, avyon ap fè check-up, li pote gaz, li mete gaz, epi gaz kole pou Anguilla. Moun ki ap nan avyon sa yo, yo p ap, sa fè m poko bay non avyon. M pa bay non konpayi a, se paske m pa vle raketè yo tèlman ap pinote konpayi a. Men se yon konpayi li fè Ayiti, li fè Ayiti, Pòtoprens, li fè Sendomeng. Men li pa vole nan gran èpòt yo. Yon ti djèt ki ka pran 22 moun. Depi yon moun ou gen viza Anguilla a, ou gentan gen viza a nan men w deja, ou bezwen konpayi pou w ale, mèt di m sa, epi mwen menm, m ap fè w jwenn konpayi a, m ap fè w konekte a konpayi a, m ap fè konferans kòl la avè w, m fè rezèvasyon an pou ou, epi m di w men kote ou pral peye Ayiti, epi w al peye nan bank pou w al peye a, epi ou gen biyè w. Epi si se Ayiti w ap pran vòl, yo menm yo respekte dat yo. Si Ayiti w ap pran vòl, w ap pran vòl Ayiti. Te mèt se 2 moun ou gen Ayiti sèlman, y ap vin pran w, antre Repiblik Dominikèn avè w, ou p ap desann avyon ankò, epi ou pran Repiblik Dominikèn, gaz kole. Konprann? Gaz kole. Pou fè eskal Repiblik Dominikèn, se 2 fason. Gen yon fason ou ka fè eskal Repiblik Dominikèn, ou pa bezwen viza. E sa anpil moun pa konnen. Ou ka pran Ayiti, ou JetBlue pa egzanp, Caribbean Airlines pral Gwadloup avè w, ou pa gen viza dominiken. Ou gen viza fransè oubyen ou gen viza, ou gen viza, oubyen ou gen rezidans fransè. Caribbean Airlines pran Ayiti, li fè eskal avè w Punta Cana. Ou pa desann avyon an, ou ret chita nan avyon an la. La imigrasyon pa gen anyen pou l wè avè w. Ou ret chita nan avyon an la, avyon an repran moun l ap pran Punta Cana yo, oubyen l ap pran Sendomeng yo, li revole avè w. Ou pa nan desann, ou pa nan al nan imigrasyon, ou pa nan tcheke, ou pa nan anyen. Enben, menm jan an, avyon an ap fè eskal avè w, avyon an ap fè eskal avè w, Sen Maten. Moun k ap fè eskal Sen Maten yo, nan moun ki pral Anguilla yo la, nan nouvo konpayi nou genyen an, nou gen kontak la la, moun ki prale yo la ki gentan peye biyè yo, p ap desann Sen Maten. Y ap fè eskal Sen Maten vre, men pasajè yo p ap desann. Pasajè yo ap rete anndan avyon an, epi avyon an fè gaz, lè avyon an fin fè gaz, li fin fè tout afè l nèt, li fè tchekòp li, epi l revole ankò pou Anguilla. Nou gen kontak tou kèk grenn moun ki prale Monsera la tou. 7 desanm gen yon gwoup moun ki prale Monsera. 7 desanm nan la. Y ap pase pa, y ap soti Sendomeng avèk Intercaribéen. Lè yo soti Sendomeng, y ap pase pa Tòtola. Y ap fè eskal Tòtola. Lè yo soti Tòtola, y ap antre Antigua. E lè yo soti Antigua, y ap fè koneksyon flight a pou yo antre Monsera. 7 desanm. 7 desanm nan la. Bon, m ap kenbe nou tight pou m di nou kòman bagay yo ye apre 7 desanm, but m panse m ka fè yon live 8 desanm pou m di nou kòman vwayaj sa a te ye. Men apre sa gen yon vwayaj 16 la, 16 desanm ankò gen yon vwayaj. Madi k ap, demen madi, se pa demen madi a, lòt madi ap gen yon vwayaj ankò k ap pase pa Kiba. Sa yo se mwen sèl moun ki kanpe an moun k ap swiv vwayaj yo an coach yo. Pou m di yo, ey, fè sa passenger, ey, fè sa, fè sa, fè sa. Toujou kenbe koneksyon avè m. Moun ki pral, k ap pral Kiba yo, gen pwoblèm entènèt Kiba. Met cho anvan n ale avèk telefòn Digicel nou genyen an, met yon 500 goud sou telefòn nan oubyen 1000 goud. Pou ka gen koneksyon telefòn. Depi w gen 1000 goud sou telefòn nan, w ap ka rele moun, moun ap ka rele w. Sa yo rele roaming. Digicel roaming. Si w ka met menm 2000 goud anvan w ale, met 2000 goud sou telefòn nan, sou sim telefòn ou an anvan ou deplase kite Ayiti. De moun ki pral Kiba yo. E m di yo sa, moun ki pral Kiba yo k ap fè tranzit Kiba yo, met cho ou genyen yon 1000 goud, yon 2000 goud sou telefòn ou. Lè w rive anvan w jwenn koneksyon entènèt, si w poko rantre nan otèl, pase otèl yo pa prèske gen koneksyon entènèt, se yon kote, yon plas ki gen koneksyon entènèt yo, m pa konn si sistèm yo chanje kounye a, apre kovid la. Kounye a la, lè w rive nan otèl la, w gen entènèt kounye a la, ou ka konekte, w ap ba w wifi, kounye a la, ou ka kominike avè m, ou ka kominike ak paran w, ou ka kominike pou konn tout bagay k ap fèt. E nou gen Uber, nou gen taksi menm. E pa taksi pa m non, men mwen ou konn dèske m gen biznis Kiba, mwen gen taksi ki pou vin dèyè moun yo nan èpòt la, al mennen yo nan otèl la. E k ap vin dèyè w nan otèl la ankò, tounen nan èpòt la avè w, ale nan lye kote w pral pran vòl la. Ale kote nan èpòt kote w pral pran vòl la, abana nan set kote w pral pran vòl la, nan kabin kote w pral pran vòl la pou w ale Tòtola. Pou moun Anguilla yo menn tèt frèt. San pran avyon a Sendomeng, avyon fè eskal avè w Sen Maten, nou p ap desann. Menm lè w ta wè, menm lè w ta wè, m pa konn gen kèk vòl ki ka inèdtan oubyen bagay, men skal, men skal ki pral, premye vòl ki prale a la, p ap gen inèdtan skal. Se 35 minit skal, w ap ret, pasajè yo ap ret anndan avyon an. Pasajè yo p ap soti. Passenger yo p ap soti anndan avyon. W ap ret anndan avyon an, epi avyon an fè tchèk gaz, paske avyon an soti lwen, soti Repiblik Dominikèn pou l moute, but l ap fè tchèk gaz, lè l fin fè tchèk gaz, l ap tcheke tout bagay li nèt, tout bagay that's set. Y ap pran moun tou Senmaten ki prale Anguilla. W ap jwenn gen kèk grenn moun ki moute avyon. Apre avyon revole ankò pou Anguilla. Tèt frèt. Pou moun Kiba yo se moun sa yo plis kè sote. Paske Kiba, ou konn Kiba èpòt la tèlman gwo. Koneksyon yo gen dwa pa ka fèt fasil. Men depi moun nou gen avèk taksi Uber nou genyen an. Paske gen moun ki pa pale espanyòl, gen moun ki pa pale ni espanyòl ni anglè. Men avèk taksi sa yo nou genyen an, moun sa ap ka wè tikè w la, ki kote ou prale, epi pou y al mete w nan direksyon an. Se sa k fè moun ki prale yo, se nan vòl Habana yo, vòl madi yo pou n pran. N ap pran vòl madi yo nan Sunrise, e si w ap vwayaje, pa egzanp, w ap vwayaje le 7, se depi le 3 oubyen le 4 pou w antre Kiba. Pou gentan gen yon jou oubyen 2 jou Kiba anvan w deplase. Viza Kiba yo vann 205 dola. Yo vann yo anndan Sunrise. 205 dola. Yo ba w viza a pou yon mwa. Tikè a pou le moman la a, li 600 dola. E li konn 585, li konn 500 konbyen. Si se pou Santiago, l ap pi piti pri. Men si se pou Habana, l ap 500 konbyen dola. Tikè a. E l konn 600 konbyen dola. Depan de mwa, de dat ou prale. Lè nou prale, pa pran vòl pou Santiago. Si w pran vòl pou Santiago, ou pral bezwen peye yon bis, yon bis touris pou soti depi Santiago pou antre Habana. Yon long distans, but anpil fatig. Tan sa a, annik pran vòl le madi Ayiti avèk Sunrise, ou antre Kiba, ou fè 2 jou, 3 jou otèl, epi kounye a la ou konn tout way yo, ou konn tout kab ou, epi kounye a pou pran lòt vòl la pou ale. Sa e pou moun k ap fè koneksyon yo. Moun k ap fè koneksyon Kiba yo. Sonje m di nou, demen, e pa demen madi a non, lòt madi ap gen 2 pasajè k ap fè, ki prale. K ap moute Kiba, k ap fè koneksyon pou antre Tòtola. E le 7, demen 7 la la a, ap gen yon kantite pasajè k ap soti Repiblik Dominikèn ki prale Monsera. Demen 7 la. Yo ka 6 pasajè konsa. Y ap soti Repiblik Dominikèn, y ap pran avèk Intercaribéen, soti Intercaribéen, y ap antre, y ap fè eskal Tòtola, soti Repiblik Dominikèn, y ap fè eskal Tòtola, soti Tòtola, epi y ap fè eskal, y ap fè eskal ankò Anguilla, Antigua, e de Antigua, e la yo pral fè koneksyon pou yo antre Monsera. M ap kenbe nou enfòmasyon yo byen. E pou moun Anguilla yo menm, se Sendomeng avèk Senmaten, epi Senmaten, gaz kole pou Anguilla. Moun Anguilla yo p ap desann avyon an. Moun ki ale avèk konpayi, nouvo konpayi sa m gen an, nouvo konpayi m gen kontak la la, yo p ap desann avyon an. Yo p ap desann avyon an, y ap just ret anndan avyon an. Epi, menm avyon sa a, l ap revole avè yo ankò pou yo ale nan lòt destinasyon kote yo prale a Anguilla. Wi, gen anpil mesaj la, but m p ap ka li mesaj yo. Gen anpil moun k ap text, but m p ap ka li mesaj yo. M p ap ka li mesaj yo, sof. E se konsa, epi pou vwayaj yo, pou travay yo, so, janvye, fevriye, tout travay start. Moun ki gen dokiman yo, degaje yo met dokiman yo prè, but sa ki tout prè yo, tout bagay yo te planifye deja, e pou sponsor yo, bòs yo deja disponib, tout sponsor yo deja disponib. Tout bagay gentan nan klase. Imigrasyon la a, avoka imigrasyon an gentan gen tout dokiman sa yo nan men yo. Pa bay tèt nou pwoblèm, sof dokiman nou, tout dokiman yo deja la, e nou menm pou ki aranje dokiman nou, set up tout afè pa nou, pou moun k ap jwenn dokiman pou travay yo. Moun CNE yo p ap peye yon goud, yon goud, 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 goud. Se lè yo rive, y ap touche sou yo. Lè moun nan fin rive nan konpayi a, y ap touche sou li. Moun Guyana yo, y ap peye yon bò biyè, epi y ap peye frè viza. Moun ki pral travay nan izin Guyana yo. Moun ki pral travay nan konpayi wout pou Tòtola a, menm jan. Moun ki pral travay nan Anguilla pou jaden an, menm jan. But, mwen pa ka kenbe nou anpil. M pase ba nou yon ti videyo, m pase ba nou mesaj la. But, semèn k ap vin la a la, bagay yo ap kòmanse cho. Bagay ap kòmanse cho, ap gen kòmanse gen fanatik paj la k ap deplase. E pa premye fwa fanatik paj la ap deplase. Fanatik paj la deplase deja mwad jen. Gon gwoup ki te deplase mwad jen, gen youn ki te deplase mwad jiyè. Gon gwoup ki te deplase jiyè. Out. Wè, jiyè, out, gen 2 ki te deplase out. Apre sa, apre out la, la nou poko gen moun k ap deplase. Men mwa desanm nan la kounye a la, nou gen moun k ap deplase mwa desanm nan la. Nou gen moun k ap deplase, anpil moun ap deplase mwa desanm. Gen 2 k ap pase pa Kiba, gen 3 k ap pase, ki pase pa Repiblik Dominikèn, gen youn Ayiti ki gentan gen viza deja, men li poko ka jwenn koneksyon yo, pase n ap fè aranjman pou li pou nou wè te mèt fen desanm nan si l ka jwenn vòl. Moun ki gen viza Anguilla yo, gen moun ki ranpli pou kont yo. Yo gen viza, si w gen viza Anguilla, mete m okouran pou m ka fè w jwenn konpayi sa a k ap pran Ayiti, fè eskal avè w Sendomeng, san viza la m ap di w eskal Sendomeng nan paske w p ap desann nan imigrasyon. Yo di w pa bezwen desann, w ap ret nan avyon epi lòt moun y ap anbake lòt moun, lòt pasajè yo, epi gaz kole. Gaz kole Anguilla. E m ap fè pa preparasyon la pou m wè èske avyon sa a li ka antre Monsera. Se sa k fè m poko bay non avyon an pou raketè yo la pa kenbe pran avyon sa a la a kòmanse al fè lòt bagay avè l. Paske gen anpil raketè ki swiv paj la. Lè w ap gad paj la, w ap gad, lè w ap gade live yo, w ap wè live yo gen, pa egzanp, 30 pousan abòne oubyen 10 pousan abòne, 80 pousan, 70 pousan, 90 pousan moun ki gade yo, se moun ki pa abòne. Sa gentan pwouve w se yon moun, moun sa k pa abòne a, li se yon, pi fò ladan yo se de se raketè. M ap fè screenshot la demen si m ap mete l pou nou, pou nou wè 96 pousan moun pa abòne k ap gade live la. Epi, moun ki gad live yo, se 10 pousan, se 20 pousan moun ki abòne. Se sa k fè, mwen poko ka lage non konpayi avyon sa. Men nou genyen 2 moun k ap k ap vwayaje nan avyon an la a, 16, gen 2 moun k ap vwayaje ladan l. Men se, n ap ka konprann mwen, paske ou konnen lè m lage l la a, se tout moun ki konnen l. E lè sa li menm li p ap bon pou nou. Nou menm ki se, ki, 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 k ap vwayaje yo, nou menm jèn yo, m ap retire yo. Li p ap bon pou nou lè nou bezwen al fè plas kounye a la pou n ale, w ap jwenn raketè gentan achte tout plas yo. Raketè pral nan avyon, nan konpayi a la, bay konpayi a kòb, rachte tout plas yo, epi lè sa lè w bezwen yon biyè ou menm, pou achte l tèt nèg nan men yo. Se sa k fè nou poko ka mete non an. Men imedyatman ou menm ki gen viza Anguilla nan men w la, deja, ou bezwen vwayaje la, kit ou Ayiti, kit ou Repiblik Dominikèn, let me know. Fè m konnen, epi mwen m ap fè yon konferans kòl avè w, mwen fè biyè a pou ou nan konferans kòl la, w ap tou konn nimewo paspò w, tout bagay w, tout dokiman w la, nou fè yon konferans kòl, ou tou anjistre pou ou, biyè w fèt, epi nan di w men tèl, men tèl bank Ayiti pou al depoze kòb la, oubyen al nan tèl biwo, w ap jwenn konpayi avyon an, oubyen konpayi avyon an ap fè w depoze kòb la pou li nan tèl biwo nan lòt konpayi avyon parèy li, epi yo tou ba w biyè. E depi w gen biyè a nan men w, yo menm yo safe. Konpayi sa a safe. Se yon konpayi depi w wè l vann ou biyè a, l gen dat li, l ap vin dèyè w kanmenm. Se yon ti mini jet yo ye, y ap vin chache w kanmenm. Sa fè m poko bay, m poko bay non konpayi a, men konpayi sa a, se yon konpayi ki stab Repiblik Dominikèn, men yo vwayaje Ozanti tou. Se yon konpayi ki pa tèlman popilè, popilè anpil, men se yon konpayi ki travay fyab tou. M eseye kon, m es, nou a eseye konprann mwen. Paske si m lage non konpayi a la a, e m kòmanse fè pwomosyon pou konpayi a wi, men raketè yo p ap konnen l. M kòmanse fè pwomosyon pou konpayi a, men raketè yo p ap ka wè l. Moun ki sou men yo ap konprann, men yo menm yo p ap ka wè l. Konprann? Se pou sa k fè mwen pa, m pa bay non konpayi a la. Men depi w gen viza a nan men w, fè m konnen. Enben, mwen kite nou la. So, m fè 20 minit live sa avè nou la. M gentan fè 20 minit live. But, mwen kite nou la. M panse demen si Dye ve, m ap live ankò, m ap ba nou plis esplikasyon. De tanzantan, m ap kenbe nou tight pou jouskaske nou ka konnen. Men, kanmenm, mwa desanm sa la pote anpil lajwa, anpil viza ki tonbe yo, moun yo gentan achte biyè yo pou yo ale. But, m kontan lè m wè, lè m wè fan paj la ap deplase konsa. M kontan lè m wè fan paj la ap deplase konsa. E chak jou m jwenn moun k ap ekri m, k ap felisite m. Gen moun ki ranpli pou kont yo, ki jwenn viza. Gen anpil moun ki ranpli pou kont yo, jwenn viza. Gen anpil moun ki ranpli pou kont yo, ki jwenn viza. Ki jwenn viza Anguilla. Gen moun ki ranpli pou kont yo, jwenn viza Anguilla. Bon, si nou vle, m ka mete moun nan nan live la avè nou demen si Dye ve. Moun ki jwenn viza Anguilla yo, si nou vle, m ka mete l nan live avè nou demen si Dye ve, ki gen viza Anguilla. Ki ranpli pou kont li. Ki ranpli pou kont li, l jwenn. Ba yo se chans yo ye. Li ranpli pou kont li, tout sa m di l fè yo, li fè yo, epi baton. Nan 26 moun ki te gen avan yo, se premye moun ki te gen. Ok. But, mwen kite nou la, demen si Dye ve, m ap vin avèk nouvote yo pou nou. Oubyen aswè a tou si gen nouvote, petèt n ap gentan konnen yo aswè a tou. Babay.